Lavi sa w wè la, lavi sa vrèman dwòl wi. Lavi sa w wè la, lavi. Konpa se nèg ki te gen mwayen anpil nan men li. Epi m ap redi diri m ap mwen menm wi, gade kounye a ti kòm a vin tchwe m pou l antere nèg la. Kounye a sa fèt ou la. Ou se moun ki te gen bon aktivite nan mwa Ayiti. Ah, nèg, bon, m pa bezwen di w. M ap travay jaden. Epi m ap vann atè yo. Avè m, avè, tankou koulye a wòch, m fè tout trafik sa nèt, w ap wè. Men se pitit la vin pi tchwe mwen, a vin depanse twòp kòb pou fanm a pitit. Bon, m pa bezwen di w, m te gen yon kay, m te gen yon kay. Lè pitit la vini, m vann kay la pou yon klas li manke pou l fini. Li vin malad nan men m. A, monchè frè, pito m te mouri m vin a sa. Pa di sa granparan. Wi. W ap toujou ale Sendomeng si yo voye chèche w ankò oubyen w ap ret Ayiti? Depi yo voye chache m, konpè, vi a twò di. M ap leve fè 3 jou san manje. Etan Ayiti a la wi. Etan Ayiti a, m pa gen moun ki pou fè manje mwen, ti mayi blanch ou bouyi. Waw. Bon, fò ti tann toujou sa ka rive yo ba w dòmi la anndan an la oubyen m pa konnen si se yon lòt kote. Ou poko janm al Sendomeng, se premye fwa w ta prale. Leve la menm. Ok. Ebyen, mezanmi pataje videyo a silvouplè pou ke fanmi l kapab okouran.